Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de ki lè n ap gade videyo a. Jodi a nou pral fè yon ti makawoni o graten san vyann. Si w se yon vejetaryen, yon vejetaryèn, ou pa manje vyann, ti manje sa ap byen fè w byen. M mete dlo m bouyi, m mete sèl, epis, magi, yon ti seri bagay pou ba l gou, ok. Apre sa m te gen yon chicken ke m t ap fè men akote m moutre nou pou nou ka pou bouch nou ka kouri dlo paske m tande nou vejetaryen nou pa manje vyann. Se sa yo, se fwomaj ke m pral itilize ladan li. Mwen fri lay, pwavwon, zonyon, mwen mete paprika, tout lòt ti bagay, ti epis pou ba l gou. Mwen mete anpil cheese, mwen mete mozzarella, mwen mete krèm cheese. Apre sa mwen bere plato mwen epi m vide l, mwen vide bechamèl la sou li ki te byen gou. Ou byen prepare bechamèl ou mete kantite fwomaj ou vle, m te met lavach kiri tou sa. Apre sa, mwen mete l anba fou a 180 degre pou on 20 minit, paske li gentan kwit. Konsa l ba l rezilta sa. Epi m prezante l avèk yon ti pikliz epi ti vyann ke m te di nou an. Bye bye mes amours, pa bliye abòne, pataje. Mwen te kontan pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Mèsi, bye bye, bisous.